Legliz sipoze gon bagay, se yon bagay ki dwe gen prensip. Gen moun ki pral jije mal nan legliz pa m nan, fò m fè ladiferans. Si w se yon jèn gason k legliz, tèt ou pa sipoze yon bò wouj, yon bò nwè. Pas, ou voye kaka wi frè m. Ou sipoze yon modèl. Si w ap swiv pas, ou sipoze, tèt ou sipoze byen fèt, cheve w sipoze byen desann. Yon bò tchake, yon bò Jakmèl, yon bò Jeremi. De nos jours, n ap gade jèn gason nan legliz ap chache fanm sou Facebook, ap chache fanm sou Instagram, ap chache fanm sou IG. Jèn gason nou yo jounen jodi a, ou pa ka fè la diferans ant mond lan e legliz. Jèn fi nou yo menm se pi mal. Tout lajounen se asou TikTok. Gen yon bagay ki rèd jodi a. Jèn fi a legliz, li gon paj TikTok, li mete l an prive. Li mete l an prive. Amèn legliz la. M peye w pou di amèn wi. Amèn. Yes. Amèn. Se pou di amèn, se pou di amèn. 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 Konprann? Ou sipoze di amèn pi fò pase m. Paske m peye w pou sa. Amèn. Ou sipoze yon modèl. Chak samdi di amèn. Amèn. Ou sipoze yon modèl. Di amèn. Chak samdi di amèn. Amèn. M peye w pou sa. E pou di amèn. Amèn. Jèn gason, chak samdi di amèn. Amèn. Ou pa ka jèn gason legliz la, ou bò tèt ou tchake. Di amèn. Èske w konprann? Yo legliz la, y ap fè rebelyon, w ap pale avè yo, w ap preche yo, yo pa vle tande w, y ap fè rebelyon. Amèn. Jèn gason ou ye, tèt ou sipoze byen fèt. Ou pa ka vye jèn gason, m ap mete w deyò legliz la grap pa grap. M ap mete w deyò legliz la yonn pa yonn.